Bonjou bonswa tout moun, nan videyo jodi a m pote pou nou yon kòd k ap pèmèt nou fè batri telefòn nou retounen kenbe chaj. Deja si w renmen ide a pa ezite like videyo a e abòne avèk chanèl la ou menm ki poko fè sa pou pa rate pwochèn videyo nou yo. N ap pran yon kout poz n ap tounen talè. Nou retounen aprè poz la e jan nou te gentan anonse w li deja nan entwodiksyon videyo a, Nan videyo jodi a nou pote yon kòd pou ou k ap pèmèt batri telefòn ou tounen kenbe chaj e mete l nan yon eta nòmal jan li te fèk parèt lè l te tou nèf la. Pou fè sa w ap antre yon kòd ki se etwal dyèz 0 2 2 8 dyèz. Epi, imedyatman ou fin antre kòd la, w ap wè l ap ba w tout detay de batri telefòn ou an. Epi, kote w wè ki ekri an wouj la, w ap peze l. Epi, l ap voye w la. Kòm mwen bliye di nou sa, se yon sèl fwa n ap ka fè pwosesis sa sou telefòn nan. Se yon sèl fwa n ap ka fè l. Kòm mwen menm m te gentan fè l deja, m pa bezwen peze oke. M ap jis kite l konsa. Nou menm ki poko fè l, n ap peze oke epi telefòn nan ap redemare. E imedyatman l redemare, n ap wè n ap vin jwenn pi bon randman de batri telefòn nan. Ebyen, se videyo sa m te pote pou nou. Ou menm ki gentan abòne a chanèl la deja, mwen di w mèsi. Ou menm ki poko fè sa, abòne avè nou pou pa rate pwochèn videyo nou yo. Ebyen, se videyo sa m te pote pou nou. N ap wè ankò nan lòt videyo. Babay, a la pwochèn.